Alelouya, mèsi Seyè. Gloire à Dieu, alelouya. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais ils sont puissants par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses au nom de Jésus. Alò, se sou pawòl sa, mwen salye w, mes frères et sœurs amis dans le Seigneur, ou menm ki pral tande mesaj sa, e ou menm ki pral gade ti bout videyo a, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Alò ou konnen depi l fè moman sa, se lè kote ke nou apwoche, kote ke nou vin prezante w la parole de Dieu, le pain de vie, pawòl ki bay lavi a. Menm jan Jezi Kris t ap di avèk disip yo, lòm pa viv avèk sèlman pen, men lòm viv avèk tout pawòl ki soti nan bouch Bondye. Alelouya, mèsi Seyè. Gloire à Dieu, alelouya. Pou nou kòmanse, n ap louvri Chant d'espérance nou avè m ki se 205 fransè, Chant d'espérance à la gloire de Dieu, pou nou avanse nan sijè nou pou maten an. Alelouya. Alò, dispoze kè w, dispoze lespri w pandan ke ou pral tande lapawòl ki se le pain de vie. Alelouya. Gloire à Dieu. 205 fransè, Chant d'espérance ki di, Ô toi qui donnes la vie. Alléluia. Ô toi qui donnes la vie, à tes pieds je veux m'asseoir. Kòm sa Seyè Marie, à l'heure douce du soir. Kòm sa Seyè Marie, à l'heure douce du soir. Mon être entier te réclame. Tout n'est que faiblesse en moi. Viens te pencher sur mon âme, elle a tant besoin de toi. Viens te pencher sur mon âme, elle a tant besoin de toi. Mais à tes pieds je m'incline, je t'appartiens sans retour. Verse en moi ta paix divine, répands en moi ton amour. Verse en moi ta paix divine, répands en moi ton amour. Oh, verse en moi ta paix divine, répands en moi ton amour. Verse en moi ta paix divine, répands en moi ton amour. Oh, verse en moi ta paix divine, répands en moi ton amour. Verse en moi ta paix divine, répands en moi ton amour. Alelouya. Gloire à Dieu, mèsi Seyè. Alò, jodi a nou vin pataje avèk ou la parole de Dieu qui est le pain de vie. Alò, sijè nou genyen pou jodi a ki se le mariage. Alò, se sijè sa nou pral trete avèk ou nan yon un peu de temps. Nou pap fè videyo a twò long, N ap jere tan e nan semèn nan nou pa konnen ki jou sa kapab posib, n a kontinye sijè a. Alò, nou p ap ka fin pale de sa nou ta dwe pale, men n ap fè yon jan, yon fason pou nou jere tan an, konsa n a kapab kontinye l nan semèn k ap vini. Pa bliye sijè n ap trete nan moman ki se le mariage. Alò petèt anpil dèfwa gen moun ki deja konnen kisa ki maryaj. E gen moun tou ki ap mande kisa maryaj lan ye. Alò pa bliye n ap pale de le mariage. Alò kisa maryaj lan ye? Alò ou menm ki pral gade videyo sa, petèt si m ta gen chans poze w kesyon sa pou m ta mande w kisa maryaj lan ye, m panse chak moun te ka prezante maryaj yon fason diferan. Alò, nou pral wè ansanm kisa maryaj lan ye. Ann kòmanse. Nou di, kisa maryaj lan ye? Pou nou reponn avèk kesyon sa, nou kapab di, maryaj se yon angajman antre de pèsòn. Maryaj ki se yon angajman, yon angajman antre de pèsòn. Poukisa nou di maryaj se yon angajman antre de pèsòn? Labib fè nou konnen maryaj se yon angajman antre de pèsòn. Alò, anpil dèfwa, nou konn wè gen moun k ap marye. Dèfwa, ou konn wè de fi marye, de gason marye. Pandansetan, Labib rekonèt maryaj antre de pèsòn ki se yon fi, yon gason. Kòm etan done jan mond lan ye a, Leta osinon lalwa pa respekte prensip, ann di Leta pito, Leta pa respekte prensip, dèfwa yo fè yon bagay ki pa gen anyen pou wè avèk prensip maryaj. Paske maryaj se yon angajman antre de pèsòn, ki se yon fi, yon gason. Anpil dèfwa ou wè yon de fi marye e ki pa posib, ki pa fezab, de fi marye. E dèfwa ou wè de gason marye ki se, kòman m te ka di sa, nou te ka prezante sa kòmsi yon bagay ki pa gen anyen pou wè avèk prensip, ki pa gen anyen pou wè avèk prensip, e nou te ka di sa, sa tou se yon abominasyon li ye, yon abominasyon li ye. Pou ki rezon? Si nou ta al gade nan Jenèz, depi nan chapit 2 a, n ap wè, lè Dye t ap fè, t ap kreye tout bagay, aprè li te fin kreye tout bagay, li kreye yon fi avèk yon gason. Epi, li marye yo, li mete yo nan yon jaden ki se te yon jaden ann Edenn. Alò, m pa kwè Dye se paske li te manke lespri, pou m pa di egare ou sòt, Dye te manke lespri osinon l pa t konn sa l t ap fè a, ki fè li menm antanke Dye, ki sa l fè? Li fè yon gason avèk yon fi, li plase yo. M panse Dye, li te ka fè de gason, li te ka fè de fi? Non. Li fè l daprè prensip, li fè yon gason avèk yon fi, w ap wè lè l fin fè l, Adan gade, li wè Èv, li di sa se chè l. Sa vle di, ou kapab wè yon moun ki fè yon maryaj de fi osinon de gason, se yon mank respè pou Dye. Ou pa respekte Bondye paske prensip maryaj li fèt avèk yon fi, yon gason. Alò, dezyèm bagay n ap wè ansanm, ki kote maryaj lan soti? Maryaj, se Dye menm ki vini avèk sa ki rele maryaj la. Pa avan, pa t gen sa ki rele maryaj lan, men w ap wè Dye vini avèk maryaj, ki se yon angajman antre de pèsòn, jan nou t ap di a, ki se pa, lè nou pale de de pèsòn, nou pa pale de de fi, ni de gason, yon fi, yon gason. Ann sige pou twazyèm. Twazyèm pwen n ap wè ansanm avèk mwen, nou pral wè ki premye moun ki te gen chans fè sa n ap pale a, ki se le maryaj. Menm lan Jenèz 2, chapit 2 a, ka kontinye, ou kapab wè premyè moun ki te gen chans, ki te gen favè sa a. Maryaj, pou te premye marye, de premyè moun ki te marye a, nou kapab wè, se te Adan avèk Èv ki te gen chans pou yo te patisipe nan sa yo rele maryaj la. Premye maryaj ki fèt, se te Adan avèk Èv ki te gen chans fè premye maryaj la. Ann gade katriyèm pwen an ansanm avèk mwen. Katriyèm pwen an ki di, Èske maryaj fèt pou tout moun? Sa a se yon kesyon ki fò anpil. Petèt, anpil moun ap te ka poze kesyon sa, èske maryaj fèt pou tout moun? Piske nou konnen premyè moun ki te marye yo ki se Adan e Èv, ebyen, kontinye gen maryaj. Ebyen, èske kounye a la maryaj li fèt pou tout moun? Kisa nou vle di kòm repons? Nou vle di wi, maryaj li fèt pou tout moun. Men, maryaj fèt sèlman pou moun, silvouplè. Li pa enposib pou wè, jan nou sot di l la, de fi ap marye, ki se yon abominasyon, ki se yon mank respè pou Dye. Kòm etan done sosyete a asepte l, men pou Labib se yon bagay ki se yon abominasyon, yon bagay Dye pa dakò, Dye pa asepte sa yo rele de fi marye, de gason marye, sa se yon abominasyon li ye. Nou di tout moun ka marye, men li pa yon de fi ap marye ansanm, de gason ap marye ansanm, non, li pa fèt pou sa. Li fèt pou yon fi, yon gason. E anplis de sa, kiyès tou ki ka marye? Pou w marye, ou bezwen genyen sa yo rele matirite. Ou pa ka marye san ou pa gen matirite. Imajine w, yon moun ki pran de timoun, pa egzanp, ki pa menm konnen sa maryaj ye, ki pa menm gen laj pou marye. Yo marye yo dèfwa. Nan sosyete nou an, dèfwa w konn wè sa, yo marye yo dèfwa. Pandansetan, maryaj pa fèt pou ou pa ka marye pandansetan ou pa menm konnen sa maryaj lan ye. Ou pa konnen, lè w pa konnen kisa maryaj lan ye, w ap wè maryaj sa li enposib pou maryaj sa rete fè yon tan osinon pou l rete nèt ale. Paske ou pa menm konnen sa w vin fè a, sèlman ou rantre nan sa yo rele maryaj la, epi ou antre. Imajine w, pa egzanp, ou konn wè genyen jèn ki pran plezi, pa egzanp, lè l vin rive nan yon lè, li wè jèn fi a, li wè ti fi a, m p ap di jèn fi a, dèfwa de timoun, de timoun, pa bliye, lè ti gason an rive nan petèt yon 14 zan, li gen lespri, li wè jèn fi a ki ka gen yon 14 zan, yon 15 zan, jèn fi a enterese l, kisa l fè? Dèfwa li pale avè l. Yo vin rive nan yon pwoblèm kote ke yo vin rive nan sa yo rele ansent lan. Dèfwa, w ap wè, gen moun, gen lidè ki konn pran plezi, ki konn di, bon, n ap marye timoun yo. Byenke e pa tout lidè k ap fè sa, silvouplè. Se pa tout lidè k ap fè sa, men dèfwa ou konn jwenn genyen ki fè l, yo marye timoun yo. Lè ou fin pran yon timoun konsa, ou marye l. M garanti w maryaj sa, li enposib pou l dire. Pou ki rezon? Yo pa konn sa yo t ap fè a. Sèlman se te yon foli, yon dezi yo te genyen, yo t ap fè yon jan yo pase dezi a, men kounye a la, gon pwoblèm ki mete pye, epi finalman, ou pran timoun sa, ou rive marye yo. Kòman yo pral fè jere maryaj sa, mè frè e sè? Se nètman enposib. Pandansetan, w ap wè gen moun ki marye yo. Alò nou kapab di, maryaj la pa fèt pou yon timoun osinon yon moun ki pa genyen sa yo rele matirite a. Ou sipoze gen matirite dabò pou antre nan sa yo rele le mariage. Nou di, èske tout moun ka marye? Non, nou te di anvan, katriyèm pwen an ki di, èske maryaj fèt pou tout moun? Wi, nou kapab di maryaj fèt pou tout moun, men ou bezwen genyen sa yo rele matirite a. Eskize. Ya, nou di, ou bezwen genyen sa yo rele matirite a pou antre dan le maryaj. Senkyèm pwen n ap wè ansanm, se nan sizyèm pwen m kwè n ap rive. Senkyèm pwen n ap wè ansanm, nou kapab di, nou te mande katriyèm pwen an, èske maryaj fèt pou tout moun? Li fèt pou tout moun. Pandansetan, n ap wè senkyèm pwen an ki di, tout moun pa ka marye. Tout moun pa ka marye. Poukisa? Imajine w, si ke ou pa gen matirite pou maryaj, ou pa konnen sa li ye, ou p ap ka marye. E anplis de sa, pa bliye nou di, maryaj la se yon angajman antre de pèsòn ki se yon angajman sakre daprè Labib. Ebyen, imajine w byen, ki fè nou di tout moun pa ka marye, si ke ou pa konnen sa maryaj lan ye, ou pa ka marye, si ke ou pa respekte prensip daprè maryaj, ou pa ka marye. Ann pran egzanp, yon jèn fi osinon yon jèn gason ki fin marye. Lan moman l fin marye a, se lè a li wè pou l ta pran plezi l avèk lòt jèn fi. Pandansetan, kisa l ye? Yon mesye marye osinon yon madanm marye. Yon madanm marye. Imajine w byen. Èske moun sa a nan plas pou l te marye? Non, li pa nan plas sa a. Maryaj fèt pou tout moun vrèman, men tout moun pa ka marye. Pou marye, gon prensip, gon on lwa tou ou dwe respekte ki se prensip maryaj, ki se prensip maryaj. Si ke ou konnen ou poko prè pou marye, ebyen ou pa ka antre nan sa yo rele maryaj. Paske lè ou fin marye, ou sipoze respekte sa ke yo rele maryaj lan. Ou sipoze disponib pou fwaye ou, ou sipoze la pou pran swen mari w osinon madanm ou, ou pa ka fin marye dèfwa ou pa respekte mari w osinon ou pa respekte madanm ou, sa pa posib. Ebyen, si ou menm ou vle antre nan sa yo rele maryaj lan, ou sipoze aprann konnen kisa yo rele maryaj. Alò se la n ap konkli pou nou kapab kontinye, pou nou kapab sige avèk sijè nou ki se le maryaj. Pandan semèn nan n ap vini avèk sijè sa ankò ki se le maryaj, n ap kontinye sige avèk sijè sa ki se le maryaj. Alò nou pa vle videyo a parèt twò long, nou oblije mete yon fen nan videyo sa, n ap kapab tèmine avèk sijè sa ki se le maryaj pou ou nan semèn nan. Alò, nou di mèsi avèk chak moun ki t ap tande nou. Nou di mèsi avèk chak moun ki pral gade videyo sa. M ap mande w kapab kontinye travay la pou l kapab rive pi lwen. Pataje l avèk yon frè, yon zanmi, avèk yon moun ki nan kontak ou. Konsa, li kapab gen plis ide atravè le maryaj. Nou beni, mes frères et sœurs, au nom de Jésus.